Nou pral li ansanm 1 Korentyen chapitre 6, vèsè 15 a 20. 1 Korentyen chapitre 6, vèsè 15, n ap rete nan vèsè 20. Tout moun kanpe, kenbe Bib ou nan telefòn, iPad, physical Bible, kenbe l nan men w. Ne savez-vous pas que vos corps sont les membres de Christ? Prendrai-je donc les membres de Christ pour en faire les membres d'une prostituée? Loin de là. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Car, est-il dit, les deux deviendront une seule chair. Mais celui qui s'attache au Seigneur est avec lui un seul esprit. Fuyez l'impudicité. Quelque autre péché qu'un homme commette, ce péché est hors du corps. Mais celui qui se livre à l'impudicité pèche contre son propre corps. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, que vous avez reçu de Dieu, et que vous ne vous appartenez point à vous-mêmes? Car vous avez été rachetés à un grand prix. Glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit, qui appartiennent à Dieu. Parole du Seigneur. Amen. Dieu des pères, Dieu saint et grand, immortel et invisible. Seigneur, nou t ap pale avè w nan adorasyon, nan louwanj. Nou rive nan okazyon ou pral pale avèk kè nou. Ou pral itilize òm de Dye ke w mete o sèvis travay sa. Beni nou nan pawòl ke w va mete nan bouch li e beni l atravè pawòl sa, Senyè. Pa kite nou sòti san ke nou pa tande yon pawòl pou nanm nou, pou kè nou, pou lespri nou. O non de Jezi de Nazarèt nou priye w. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Sijè mwen vle wè avè w aswè a, li di kò w se tanp Sentespri. Ki sijè a? Ki sijè a? Jodi a, kretyen yo bezwen genyen plis don de disèneman. N ap viv nan yon tan, kretyen an pa ka sèlman ap tande san li pa mande Bondye, ou menm, kisa w di? E kretyen an pa ka viv nan tan sa a pou se moun sèlman k ap ba li, san l pa verifye pou l di, Senyè, èske sa yo di a se vre? Genyen tèlman de konfizyon nan levanjil jodi a. Si w pa konn kote w kanpe, si w p ap li lapawòl, w ap di, bon, jan bagay la ye la, ki moun pou m kwè? Mes frères et sœurs, les chrétiens de l'église Bérée, lè levanjil ap preche, yo kesyone predikatè a. Yo gen plim yo, yo gen kreyon yo, yo gen papye yo nan men yo, y ap pran nòt. Si sa predikatè a di a pa nan Labib, oubyen li pa reflete Lespri de Dye, yo poze l kesyon. E jodi a, si w swiv jan bagay la pral ye, m plis wè genyen afè emosyon k ap pase ke preche levanjil. Legliz, n ap viv nan dènye tan. Satan gon travay l ap fè la. Travay l ap fè se mete konfizyon. Bring the keys up. Se mete konfizyon pou moun ka di, bon, mwen menm, daprè tèl bagay, m tande entèl di, bon, men tèl bagay, mwen menm m ap fè tèl bagay. Se pa sa pastè Carlos di w. Se pa sa pastè Webson di w. Men se sa lapawòl di. Èske w avè m? Èske w avè m? Paske nan tan sa a, yon kretyen pa pa ka mache san le Sentespri. Ou pa ka sèvi Bondye si Sentespri pa nan lavi w. Paske Sentespri, li vini pou l vin fè yon travay. Se gide w sou wout syèl la. Se mennen w pou rive nan destinasyon w. Men lè w ap viv, Sentespri nan lavi w, Sentespri pale avè w, Sentespri di w fè yon bagay, ou menm ou fè diferan, m garanti w, ou prale dirèkteman nan lanfè. Men frè e sè, nan 1 Tesalonisyen 4, vèsè premye, li di, Au reste, frères, puisque vous avez appris de nous comment vous devez conduire et plaire à Dieu, et que c'est là que vous faites, nous vous prions et nous vous conjurons au nom du Seigneur Jésus-Christ de marcher à égard de progrès en progrès. Dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ, de marcher à cet égard de progrès en progrès. Kisa Pòl di? Li di, frè m yo, mwen sipliye nou nan non Senyè Jezikri, se pou nou mache nan yon jan ki fè Bondye plezi. Se pou nou kondui tèt nou nan fason ke nou te ofri nou levanjil la. Jan w te aprann levanjil la, se pou w kenbe l konsa. Olye pou w ap fè fayi nan levanjil, se pou w ap fè pwogrè de jou an jou. Li di, Vous savez en effet quels préceptes nous vous avons donnés de la part du Seigneur Jésus. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. C'est que vous vous absteniez de l'impudicité. C'est que vous vous absteniez de l'impudicité. Kisa Bondye vle de ou menm? Kisa Bondye vle de mwen menm? Se pou nou mennen yon vi sanktifye. Pou mennen yon vi sanktifye, ou pa ka mennen nan konesans ou. Pou mennen yon vi sanktifye, ou pa ka mennen nan sa ou kwè nan tèt ou. Pou mennen yon vi sanktifye, ou pa ka gade sou mond lan. Kot legliz la? Pou mennen yon vi sanktifye, fò w kite w gide pa le Sentespri. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Kisa vi sanktifye a ye? Une vie sanctifiée, se yon vi apa pou Bondye. Yon vi ki konsakre pou Bondye, se yon vi ki apa pou Bondye. Sa sa vle di yon vi apa pou Bondye? Yon vi ki pa nan meli melo. Yon moun k ap mennen yon vi, li p ap mennen l pou fè madanm ni plezi. Men l mennen yon vi apa pou sèvi Bondye, paske Bondye ki rele l la. Yon vi sanktifye, se yon vi ki konplètman apa pou Bondye. Senyè, m ba w lavi m, mwen ba ou nèt. Senyè, m ba ou kè m, mwen ba ou nèt. Men se pa Senyè, m ba w lavi m, epi yon bò pou Bondye, yon lòt bò menm pa pou Bondye. Li di, c'est que chacun de vous sache posséder son corps dans la sainteté et l'honnêteté. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. C'est que vous vous absteniez de l'impudicité, toute vie sexuelle ki pa anndan Labib, ki pa jan Bondye mande l la, Pòl di se pou nou kanpe lwen yo. Epi li di se pou nou chak konn kòman pou nou posede kò nou. Nan kisa? A, ou pa gen Bib. Se sa m te di w, m di w les chrétiens de Bérée, yo gen Bib yo, fò w gen Bib ou. Men kisa l di wi nan vèsè 4 la, li di, c'est que chacun de vous sache posséder vos corps dans quoi? Dans la sainteté. Se pou nou chak Se pou nou kenbe kò nou nan yon fason ki sen, nan yon fason ki dwat. Kretyen an, moun Jezi rele a, moun k ap swiv Jezi a, li gon jan pou l mennen kò l. Li gon jan pou l sèvi ak kò l. Menm si tout moun ap fè nenpòt bagay, li l pa ka fè l. Li di se pou mennen kò w nan yon fason ki sen e onèt. Li di se pou mennen kò w ki jan? Nan yon fason ki sen e onèt. Li di sans vous livrer à une convoitise passionnée. Yon konvwatiz pasyone, se yon bagay ke moun nan ap viv, menm lè l devan w la, men lespri l se bagay la. Se bagay la k nan tèt li. Li pasyone de bagay la. Li pasyone de vye vi seksyèl la. Li pasyone de bay manti. Li pasyone nan bwè kleren. Li pasyone nan fimen. Li pasyone nan dwòg. Gen moun ki pa ka fè yon moman san l pa pran dwòg. Ah, mes frères et sœurs. Li gen yon bagay ki anndan l. Epi Pòl pral di, nou pa dwe mennen vi nou pou n ap mennen yon vi de konvwatiz pasyone menm jan avèk payen yo. Se sa fè m te di w vi sanktifye a, vi konsakre a, se yon vi apa pou Bondye. Jan payen yo ap viv, jan lemonn ap viv, ou pa ka viv konsa. Kretyen an bezwen konnen li se yon moun ki apa. Apot Pòl ki ekri lèt sa a, li ekri li egzakteman pandan l te Efèz. Men lè l ekri lèt sa a legliz Korent, te gen yon objektif. Te gen yon rezon byen detèmine ki fè Pòl te ekri lèt sa a. Legliz Korent se yon legliz pwospere. Legliz Korent, Korent se yon vil ki gen anpil kòb, se yon vil tout moun te bezwen konnen, menm jan w wè Etazini jodi a. Korent se te yon vil pwospere nan tout fason, men se te yon vil imoral. Se te yon vil dyabolik. Se te yon vil satanik. Men frè e sè, legliz gen plas li nan mond lan, men plas legliz se lè legliz jere tèt li. Vil Korent, se te yon vil selèb, se te yon vil pwospere, men se te yon vil kòwonpi. Moun ap fè sa ki mal. Legliz, wi, m di w, legliz, wi. Li chita nan vil Korent. Les chrétiens de l'église Korent. Legliz yo ye, wi. Yonn pran mari lòt. Bon, sa k pi rèd la, pitit gason ap pran fanm papa l. M fin preche. Mes frères et sœurs, ou ka Babilòn, men w pa Babilonyen. Legliz Korent, se legliz de Jésus-Christ. Yo gen lajan, se vre, yo pwospere, se vre, vil la pwospere, se vre, men te gon bagay, te gen kòripsyon, te gen imoralite, te gen vye vi sal. Ou ka konprann kretyen legliz nan pwostitisyon. Oh, ki fòm levanjil sa? Ki legliz sa? Se sa fè Pòl ap ekri yo, mes frères et sœurs, Pòl di yo konsa, non, nou konnen, ne savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ? Lorsque Paul dit, ne savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ, kisa nou wè? Aprè tèks sa, kisa nou wè? Nou wè yon question mark. Pòl poze yon kesyon, pa vre? Si m poze w yon kesyon, gade m. Si m poze w yon kesyon, pandan m poze w li, gen de bagay ki nan tèt mwen. Se ke mwen di ou konn repons lan, oubyen m di ou pa konnen. Èske w avè m? Èske w avè m? M vle pou w avè m. M vle pou w avè m. Pòl di, ne savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ? Èske ou pa konnen kò se manm kò Kris la? Si Paul poze kesyon sa, sa demontre les chrétiens de l'église Corinthe, malgre y ap sèvi Bondye, malgre y ap adore, malgre y ap chante, malgre y ap lapriyè, men kò yo pa pou Bondye, paske y ap mennen yon vi de pwostitisyon. Mes frères et sœurs, ne savez-vous pas que vos corps sont des membres du corps de Christ? Se paske gen bagay w ap fè, ou ka konnen ou fè l byen, men ou ka fè l tou pa inyorans. M vle pou konprann mwen. M vle pou konprann mwen. Poukisa Paul poze kesyon an? Paske gen bagay ou fè ou konnen l peche. Ayayay. Men malgre ou konnen l pa bon, fè l. Sa se pa yon vi d'inyorans. Sa se yon vi peche. Vi d'inyorans lan, mes frères et sœurs, se lè w pa t konnen epi w fè l. Lè sa a, yon moun di w sa pa bon. Si w vle sèvi Bondye tout bon vre, kisa w ap fè? Men pwoblèm legliz gen jodi a. Depi w preche levanjil, mèt pawòl la la, li tande l, li di se sou li y ap tire pwen. Men pwoblèm legliz la, depi levanjil santi bon an preche, moun kite legliz. Depi levanjil sèl la preche, moun kite. Depi levanjil alkowòl la preche, y ale. Ah, legliz la. Depi levanjil sitwon an, ou pa konn sitwon? Depi l preche, lè w gade w wè yo te la, apre sa yo pa tounen ankò. Kite m di w, mes frères et sœurs, levanjil pa janm fè moun plezi. Depi levanjil preche, si levanjil la preche tout bon vre, gen de fwa fò pastè a expect l ap tounen, gen moun ki p ap tounen. Paske levanjil sa a k ap mennen moun nan syèl la, se pa tout moun ki dakò tande l. Yo dakò, Senyè beni m. Yo dakò, Senyè ban m rezidans. Yo dakò, Senyè debloke m. Men kondi yo kite mari moun, kite jalouzi, kite bay manti, kite mache kay dyab, kite jwe bòlèt, yo p ap tounen ankò. Zafè w mèt ale, men w tande levanjil la, w tande l nèt. Mes frères et sœurs, chak pastè, chak bishop, chak evèk, chak reveran dwe konn sa. Wè mikwo sa k nan men w lan, Bondye gen pou al poze w kesyon pou mikwo w te kenbe a. What did you tell the people? Èske w di yo sa k fè yo plezi? Èske w di yo levanjil doudous la? Èske w di yo levanjil ki fè yo kontan an? Ah. Èske w di yo levanjil pou yo leve kanpe bat bwavo a? Oubyen èske w di yo abandone, repanti, car le royaume des cieux est proche? Ne savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ? Mes frères et sœurs, lè w pa konnen, mwen di w kisa, Bondye padone w, paske w pa konnen. Men lè w konnen w fè l, w ap peye santans lan, paske w fè yon bagay a pwòp konesans ou. Ak 17, vèsè 30, li di, si nou se pitit li, nou pa dwe mete nan tèt nou Bondye tankou yon moso lò, yon moso lajan, ousinon yon moso wòch moun ap travay ak ladrès pou yo fè pòtrè ki soti nan tèt yo. Vèsè 30. Men Bondye fè m konnen, men Bondye, non, li di, men Bondye fèmen je l sou tout tan sa yo pase nan linyorans, kounye a, li rele yo tout kote yo te ye a pou yo tounen vin jwenn li. Kisa Bondye fè? Li fèmen zye, Ak 17, vèsè 30, Li fèmen zyé sou des temps d'ignorance. Èske ou avè m? Suiv mwen, suiv mwen. Bondyé fèmen zyé l sou des temps d'ignorance. Kisa ki tan d'inyorans lan? Sé lè ou t ap viv ou pa t konn lapawòl. Ah. Sé lè ou potko légliz. Ou té konn al nan maji. Ou té konn al fè maji. Boulé wanga. Ou té konn vòlè. Tan d'inyo. Ou potko konnen. Ou potko konnen. Bondyé fèmen zyé l sou tout bagay sa yo. Ou té konn al nan bal. Ou té konn fimen. Ou té konn pran krak. Ou té konn pran mari moun. Ou té konn pran madanm moun. Piske ou potko konn lapawòl, tout sa ou té fè yè yo, Bondyé fèmen zyé l sou yo. Men lè ou vin la, ou aksèpté Jézi, ou aksèpté Kris kòm sovè pèsonèl ou. Tèks la pral di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vlé di, les temps d'ignorance, sa ou té konn fè yo, Bondyé fèmen zyé sou yo, ou pa péyé chatiman, ou pa péyé fado, ou pa péyé pou yo paske ou potko konn Bondyé. Men lè ou aksèpté Jézi, lévanjil préché ou tandé, sé pou répanti, sé pou abandon. Ne savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ? La définition du mot corps, nou jwenn li nan yon mo grèk ki rélé soma, S O, aksan grav, M A. Li vlé di une personne, une personne. Mo soma, li vlé di une personne. Sa vlé di, Pòl pral di, èske ou pa konnen kò yon moun sé manm kò Jézikri? Lè l palé de kò yon moun sé manm kò Jézikri, li vlé di zyé w sé manm kò Jézikri. Ou pa ka gadé fim pònografi. Zyé w sé kò, sé manm kò Jézikri. Ou pa ka monté sou Facebook, YouTube oubyen nenpòt koté a pou sé moun k ap planté tèt yo tèt anba ou entèrésé pou w ap gadé vidéo sa yo. Gen moun sé sa sèlman l fè. Gadé vyé vidéo, fi k ap planté tèt yo tèt anba, moun k ap plédé fè bétiz, zyé l ki sé manm kò Jézikri, li tonbé nan pwostitisyon. Krétyen pa gadé nenpòt vidéo. W ap péché. Krétyen pa gadé fi k ap bay parèt. Gen fi sé pou sa la menm, sé abiyé nan yon fason pou atiré gason. Jézi di, si sé zyé w k ap sèvi kòm yon okazyon de chit, kisa pou fè? Raché l. Men pito sové san jé. É pa raché l mété kouto raché l non, men sa vlé di sé pou bat pou pa kité zyé w mennen w nan lanfè. Men frè é sè, kité m al jwenn nou. Gason pa gen anyen ki entèrésé l ke gadé. Fi a, sé tandé l bezwen tandé. Sé sa k fè gen anpil fi gason pran yo nan bay manti. Ah? M ap kité mésaj la. Fi, sé zòrèy li. Li té mèt lèd. Gason an di, wouy, chéri. Ou, m poko janm wè yon anj tankou w sou latè. Dépi m ap maché, premyé fwa m wè yon zanj. Épi ou konn fi a zòrèy li. Ah, m wè medam yo la yon ti jan sispèk. Gason an, sé zyé l. Sé sa k fè Pòl pral di, nou pa ka abiyé nenpòt jan. Paske, tande, mes frères et sœurs, ou ka mete yon pantalon sou ou, medam yo, wi, medam yo, ou ka mete yon pantalon sou ou, ou pa gen anyen nan tèt ou. Ou jis wè w mete yon pantalon, ou soti. Men pandan w wè w mete l ou soti a, gason an, se zye l k ap ba li. Pandan w pase devan l, li gentan wè tout bagay. Li wè l nan sinema, li wè l soti nan sinema, ou gentan nan machin li, nou pral nan otèl, li wè lè w rive nan. Paske gason an, se zye l k ap mennen l nan lanfè. Fi a, se zòrèy li k ap mennen l kote l pa t dwe ale. Mes frères et sœurs, lorsque Paul pral di, èske nou pa konnen ke kò nou, chak manm nan kò w, se manm kò Kris la, men w se manm kò Jezikri? Èske w ka manyen bagay ki pa pwòp? Ah. Èske w ka touche sa w pa dwe touche? Paske men w se manm kò Kris la. Bouch ou se manm kò Kris la. Si bouch ou se manm kò Kris la, kòman fè bouch ou ap mete moun deyò legliz? Manman. Kòman fè bouch ou sal? Kòman fè bouch ou nan di betiz? Si bouch ou se manm kò Kris la, fò l gen de pawòl dankourajman, men l pa ka gen pawòl pou detwi moun. Paske gen moun, yon sèl pawòl li di w, li ka fè w al pike tèt ou nan lanmè, wi. E tandiske, guess what? Yo legliz, wi, mes frères et sœurs. Yo nan adorasyon, wi. Y ap lapriyè, wi, men bouch yo pa pwòp. Y ap ba w manje, y ap desèvi w. Men an verite, pito yo pa t ba w manje, pito yo pa t janm desèvi w nan fason yo ba w la. Bouch ou ka mennen w nan lanfè. Se pou nou korije. E Pòl pral di ke, mes frères et sœurs, kò nou, tout manm nan kò nou, se manm kò Kris la. Verset de base, verset de référence, Jenèz premye, vèsè 26. Jenèz premye, vèsè 26. Li di, puis Dieu dit, faisons l'homme. Faisons l'homme, kisa nou wè? À notre image, quoi? Selon notre ressemblance. Woy, woy, woy. Bondye di, ann nou fè lòm pou l sanble avè nou. Sa vle di, si m gen men, Bondye gen men. Kot legliz la? Si mwen gen zye, Bondye gen zye. Si m gen zòrèy, Bondye gen zò. Li di, ann nou fè lòm pou l sanble avè n. Se sa fè m ap pale avèk nenpòt moun ki la aswè a. Pa janm kite moun desann ou pou fason w ye. Mes frères et sœurs, pa kite moun desann ou pou fason w ye. Ou sexy, pa kite yo desann ou. Ou gwo, pa kite yo desann ou. Ou manke cheve, pa kite yo desann ou. Ou manke dan, pa kite yo desann ou. Paske jan w ye a, se konsa Jezi ye, se konsa Bondye ye, se konsa Lesentespri ye. Kenbe tèt ou wo, paske gen moun ki renmen devalorize moun. Pa kite pèsòn desann ou. Ou kreye à l'image de Dieu. Jan w ye a, se konsa Bondye ye. Nan vèsè 27, li di, Puis Dieu créa l'homme à son image. Il le créa à l'image de Dieu. Men lòske l ap pale nan vèsè 26 la, l pale de imaj, men nan menm tèks la, li di li pale de ressemblance de Dieu. Resanblans se yon lòt bagay, li pa menm bagay avèk imaj. Imaj se yon foto w ap gade, men resanblans se la qualité intérieure. Ayayay. Sa Bondye mete nan lòm jodi a, mes frères et sœurs, se yon bagay ekstraòdinè. Lòm gen kapasite pou yo fè yon bwat, yo mete motè ladan l, yo mete è kondisyone ladan l, yo mete kawotchou ladan l, yo mete zèl ladan l, y ap pran moun mete ladan l, li gen de moun k ap gide l, bagay la soti isit pou l ale ann Angletè, l ap prale, l ap retounen, ki se yon avyon. Bondye mete entèlijans nan lòm, men pafwa yo itilize entèlijans lan pou move bagay, pou yo detwi moun. A pa l ap fèt ann Izrayèl, a pa l ap fèt ann Iran, yo fè zam nikleyè, bonm, pou yo touye moun, detwi moun. Men kite m di w, Bondye te bay kapasite a, se pou lòm te fè byen, men se pa pou lòm fè mal. An nou fè lòm, n ap fè l nan fason pa nou, n ap fè l nan imaj pa nou. Lè nou gade nan vèsè 19 la, nan 1 Korentyen 6 la, vèsè 19, ne savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ? Se konnen nou pa konnen ke kò nou se tanp Sentespri a. Kò nou se tanp Sentespri. Le Saint-Esprit, c'est la troisième personne de la divinité, mais le Saint-Esprit, c'est la puissance de Dieu. Le Saint-Esprit, c'est la force de Dieu. Le Saint-Esprit, se sa Bondye ye a menm. Now, pou Sentespri a chita nan yon moun, fò l jwenn yon veso pou l antre. Paske li se la fòs, li se la puissance de Dieu. Pwisans pa konn antre nan pwisans. Pwisans antre nan moun. E se sa Satan pral kopye. Piske Dye, lè l ap kreye lòm, li soufle nan narin lòm. Epi lòm resevwa Lespri de Dye ki vin fè l vin yon èt vivan. Konprann mwen la, konprann mwen la, konprann mwen la. Lè Dye ap kreye lòm, li fin kreye matyè a, matyè a poko ka fè anyen. Men lè Bondye soufle souf la, li antre nan lòm, kisa lòm resevwa? Li resevwa Lespri de Dye. Tout moun ka viv gen Bondye anndan yo. Swiv mwen la, swiv mwen la. Tout moun ka viv gen Bondye anndan yo. Paske yo resevwa Lespri de Dye. Men gen yon gran diferans ant yon moun k ap viv a Lespri de Dye anndan w e yon moun ki gen Lespri de Dye aktive. Legliz la pa la. Kite m fè w konprann. Kite m fè w konprann. Lè yon bonm atomik oubyen nenpòt kalite bonm nan, lè y ap fè l, bonm nan ka la, ou mèt choute l, li pa eksploze, li pa fè efè. Pou l fè efè, yo gen de pwent. Fò yo kole yo ansanm epi pou l bou, pou l eksploze. So, bonm nan, se Lespri de Dye ke mwen menm, ou menm, nou tout, nou resevwa. Manbo yo, bòkò yo, yo tout gen Lespri Bondye anndan yo. Men Lespri Bondye pou l aktive anndan w, fò w gen Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Se sa k fè lejou ou aksepte Jezi, Lespri de Dye te deja anndan w lan, kounye a l vin aktive. W ap pale an dotre lang, w ap fè travay ke w pa t ka fè, paske kounye a Lespri a li anndan w. Lespri Bondye aktive anndan w. Men lè l aktive, mes frères et sœurs, li vini pou l ede w. Se sa k fè lè Lespri a li bezwen rete, li rete nan kò lòm. E Satan pral kopye menm bagay la, yo pral voye zonbi sou fòm lespri pou antre nan moun. Èske ou pa konnen ke kò se tanp Sentespri? Kisa yon tanp ye? Se kote nou antre, kote nou vin adore. Èske w avè m? Èske w avè m? Se yon metafò apot Pòl itilize pou l di w ke kò a se tanp kote Sentespri antre anndan w. Cela veut dire, chak kretyen genyen sa ki rele yon sanktyè espirityèl anndan w. My God, my God, my God. Ou gon sanktyè espirityèl anndan w. M pa bezwen nan tanp lan pou m adore. M sou volan, m ap adore. Mwen nan travay la, m ap adore. Paske tanp lan se mi an. Men Sentespri se anndan m li chita. E lòske Sentespri chita anndan w, mes frères et sœurs, ou adore nan bon tan kòm nan move tan. Bagay la bon, ou adore. Bagay la pa bon, ou adore. Se pa anyen ki enterese w. Bagay mond lan pa enterese w. Men se Sentespri sa ki nan lavi w la ki aktive yon gras, yon adorasyon anndan w. Èske w pa konnen ke kò w se kisa? Tanp Sentespri. An nou retire tanp lan. Èske w pa konnen ke kò w se sanktyè Sentespri a? Pòl pral di, si kò w se tanp Sentespri, èske w ka pran kò sa a pou w ap fè pwostitisyon? Èske w ka pran kò sa a pou w ap fè sa ki mal? Kite m di w yon bagay. Mwa pase, mwen te Sendomeng. Epi pandan m Sendomeng, yo mennen m nan yon zòn. Lè m rive nan zòn sa, mwen etone pou sa m wè. Jèn fi, bèl moun, yo tout yo kanpe sou yon wout. Y ap tann gason pou y al kouche avèk yo. Lè m wè liy lan tèlman long, m mande, èske se bis y ap tann? Mezanmi, mezanmi, se kè fè mal pou wè kòman moun, fanm, bon sa k pi rèd la, gen gason ki abiye tankou se pwostitisyon nan Sendomeng, se pa yon jwèt non. It's real. Epi moun nan pa bezwen konnen 10 dola, 20 dola, ki bò y ale ou konnen, nan yon vye raje a. Moun sa yo, yo fè l paske yo pa konn Bondye. Men ou menm ki kretyen, Pòl di pou w ap mennen yon vi konsa, tandiske kò w se tanp Sentespri. Ou gen madanm. Sa pou fè yon lòt. A. M wè mesye yo pa bay amèn. Ou gen mari. Sa pou fè yon lòt. E menm Pòl sa li pral di, èske w pa konnen nenpòt moun ki kouche avèk yon pwostitiye, li vin fè yon sèl avè l? L'homme quittera son père et sa mère, l a pral jwenn a madanm ni, yo tou lè de pral vin fè kisa? Yon sèl chè. Se tèks sa nan Jenèz 2, 24 ke Pòl pote la. Kisa sa vle di? Nenpòt lè w kouche avèk yon gason, si w pa t konn sa, se yon danje li ye. A mari w sèlman w ka kouche. Depi w kouche avèk yon lòt gason, yon lòt fi, si fi sa te posede baka, menm baka k te anndan l yo antre anndan w. Si w ap plede kouche fanm, mache pran fanm, ou se yon danje, ou se yon pwazon, ou se yon pwoblèm. Now, kounye a, men ou menm k ap mache kouche fanm, epi w ap pote vye lespri vin depoze sou madanm ou. Paske lè w kouche avèk pwostitiyez la, ou vin fè yon sèl avè l. E se sa k fè, mes frères et sœurs, men pwoblèm nou gen legliz. Twòp moun ki pa marye, ki fè yon sèl nan relasyon seksyèl. Relasyon seksyèl pa fèt pou jèn fi, jèn gason. Relasyon seksyèl rezève a moun ki marye. Se de moun sa yo sèlman Bondye di yo ka fè yon sèl chè. Men pwoblèm nan, jèn fi a mache kouche a gason, jèn gason an mache pran jèn fanm, epi kounye a, li fè tout vi l ap ranmase fatra, ranmase baka, ranmase dyab. Men kounye a, l vin konvèti, li aksepte Jezi, l pa konn lapriyè, l pa konn kòman pou l chèche Bondye. Tout demon l te konn pran anvan l potko gen Jezi yo, yonn pa soti. So, kounye a, men moun sa ki legliz, epi pandan l legliz, gon yon jèn frè, gon yon jèn sè ki wè li bèl, li di, bon, monchè, m ap mete yon bag nan men w. Ou pral marye a baka. Ou pral marye a dyab. Ou pral marye a zangi. Ou pral marye a koulèv. Paske li legliz la, se vre. Men depi lè l te jèn, li tèlman pran moun nan lavi l. Se pa de dyab li pa ranmase. Malgre l konvèti, tout dyab yo rete anndan l. Paske l pa konvèti vre. Yon konvèsyon se yon chanjman de vi. Si w pa fè l, mes frères et sœurs, tout dyab ou te konn pran yo anndan w. Pòl di, nou pa ka fè kò nou tounen yon pwostitiyez. Li di non, ou pa ka pran manm kò Kris la, paske lè w resevwa Jezi, kòporèlman e espirityèlman, ou ini avèk Kris. Ni kò w, ni espirityèlman, ou ini avèk Kris. So, lè w pran zye w w ap gade yon seri de bagay, se kòmsi w ta pran zye Jezi pou w ap gade pònografi. Ah. Mes frères et sœurs, nou bezwen konnen ke lè w aksepte Kris, se Sentespri ki pou mennen w. Se sa Pòl di nan Galat 6, vèsè 16. Li di, je vous dis donc, marchez selon l'Esprit. Pou w pa akonpli kisa? Zèv lachè. Kisa ki zèv lachè a? Bay manti, pran fanm, mètdam, tafyatè, wangatè, sigarètman, sigarètwoman, tout ladan nèt. Oh, gen fanm ki tèlman fimen, papa. Se yon gildiv, wi. Men frè e sè, konprann nan tan n ap viv la, se pa tan pou n ap jwe nan levanjil ankò, se tan pou nou bat pou nou sove nanm nou. Li di, loin de là, ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul avec son corps, avec elle? Nenpòt moun ki kouche a moun, sou moun, ebyen, guess what? Ni madanm, ni gason, ou se pwostitiye, pwostitiyez. Ah, mes frères et sœurs, legliz la gen pwoblèm. Legliz la gen pwoblèm. Paske gen moun, pandan w wè l sou chè a, li gen mari, men l gen yon lòt moun deyò. Ah. E sa k fè adorasyon yo rèd konsa. Moun pa beni. Se pa manti. Wè jodi a, se sa k fè m di w bezwen don de discernement. Se pa tout moun ki pou mennen w. Ah. Avan yè la, m tande gon legliz ki kraze. Pastè a fè on kou, madanm nan di mwen m ap remèt kou a. Bon, ou wè nan ki tray nou ye? Ou wè nan ki tray legliz tonbe? Èske w wè nan ki tray legliz tonbe? Mes frères et sœurs, tande, Pastè Carlos pa yon zanj. Pastè Carlos pa yon moun ki pa ka tonbe. Paske tout lòm ka tonbe. Men w bezwen yon moun ki konekte avèk Kris ki pou pastè w. Moun ki konn Bondye, moun ki gen krent pou Bondye. Menm lè l ta rive pou l tonbe, pou l di, Sentespri, kenbe m, pou m pa tonbe. Men gen moun, malgre y ap benyen nan peche a, yo pran mikwo, yo pran sentsèn, yo nan chante, yo nan tout bagay, y ap preche, y ap li Labib, yo, men nou antrave. Nou antrave. E kite m di w, gon degre ou tèlman ap viv mal devan Bondye, li vin devni yon mòd de vi. Paske depi Sentespri kite moun nan, al bake ankò. Men frè e sè, nou antrave. Paske Pòl pral di nou pa ka mennen yon vi pwostitiye, nou pa ka mennen yon vi konsa. Nan vèsè 18, li di, se pou nou kouri pou dezòd lachè. Kouri! Oh, sa vle di fò w fè tankou David, fò w fè tankou Jozèf. Devan madan Potifa, kouri. Yo te mèt di w pa jènjan, kouri. Yo te mèt di w ou menm w ap pran pòz jèn fi ki konn Bondye plis, kouri. Yo te mèt di w madanm, ou twò sanktifye, Labib di se pou w kouri. Kòman pou kouri? Kòman pou kouri? Kòman pou kouri? Èske se tonbe leve kouri? Non. Se refize a sa y ap ofri w la. Résistez au diable et il fuira loin de vous. Kisa sa vle di? Si ou marye, mes frères et sœurs, yon moun ap kase ti bwa nan zòrèy ou tout lajounen, epi se moun sa t zanmi w. Ah. Si w marye, ou gade w wè moun sa l ap ofri w manje tanzantan, vin manje lakay li, pote ti manje pou ou. Oh, madanm, ou pa wè kòman chemiz sa pa pwòp, li pa t ka lave l. Ou pran nan cho. Lè w ale, ou pa konnen. Men frè e sè, tande. Nou tout nou gon grenn zanno lakay òfèv la. Men èske w rekonèt grenn zanno pa w la? Paske si w pa rekonèt li, w ap nan kondisyon pou w pa ta menm chita legliz la, wi, pou w pa ta chita devan. Se pa sèlman w chita devan non, men mikwo nan men w. Pòl di, se pou nou kouri pou dezòd lachè. Dezòd lachè sa l ap pale la, li pa pale a mesye marye, madan marye yo, paske moun sa yo legal. L ap pale a moun ki pa marye, k ap fè relasyon seksyèl. L ap pale a moun k ap fè adiltè, moun k ap fè fònikasyon, dezòd lachè. Men frè e sè, si w santi w pa ka kenbe, w pa ka rete, se pou w chèche yon moun pou marye. E mwen kwè nou pran nan cho paske kounye a gon kesyon, depi moun nan renmen, fò l goute. Ki manje w gen la? Ki manje w gen la? Ah, legliz. Tande, tande, tande. Vijinite se yon gwo bagay li ye wi. Ah, e jodi a bagay moun ap vann sou tout Facebook, ap vann sou tout TikTok, Snapchat. Bon, koulye a yo rete yon liy pou yo pran l ba w wi. Ou pa bezwen mande, y ap pran l yo ofri w li. Men lontan, se pa konsa l te ye. Ah, papa, lontan te konn gen prestij. Yon jèn fi ka pral marye pou pa vyèj. Oh, paran gen kesyon l pral reponn. Jodi a, mes frères et sœurs, timoun nan kay manman l, kay papa l, li pi granmoun pa. Kouri pou dezòd lachè. Yon moun te mèt fè tout kalite peche, sa pa fè kò l anyen. Men moun ki lage kò l nan dezòd lachè, li fè peche kont pwòp kò li. Moun ka fè sa w pa dwe fè. M ap gade, kounye a, mezanmi, bagay la tèlman ale lwen. Yo fè bagay pou fi a, si l pa gen moun pou l satisfè pwòp tèt pa l. M ap ba w levanjil, wi. M ap ba w levanjil, wi. Se ede m ap ede w sove, wi. M ap gade yon nèg ki achte yon wobo pou 15 000 dola. Li di li pa bezwen fanm ankò. Li pa bezwen lòm. L achte yon wobo pou 15 000 dola. Li te sou Facebook nan tout videyo. Epi sa ki pi rèd, misye pran wobo a, pote sou do l, pral bè. Se wobo a t madanm ni. E guess what? Yo mete sa w wè fi a genyen an nan wobo a. Èske lemonn pa fini? Èske lemonn pa ale? Kò w se tanp Sentespri. Ou pa ka ap manyen pwòp kò w. Kot legliz la? Ou pa ka ap manyen pwòp kò w. Medam yo, kò w se pou mari w. E kò mari a se pou ou. Gen moun ki pran pòz, mwen m pa bezwen gason non. Mwen menm papa m santi m bon konsa. Oh, m ap sèvi Bondye, mantò. Si w manyen kò w, ou peche kont le Sentespri, ou peche kont pwòp kò w. Se pou w priye Bondye, voye yon Boaz ba w. Voye yon Rit. Legliz la vin tonbe nan sa ki rele enpidisite. Enpidisite, nou jwenn li soti nan yon mo grèk, ponea, porneia, ki vle di fònikasyon, vye peche. Konprann ke Pòl adrese a kiyès? A yon legliz. Sa legliz, wi, l adrese pou l ap di legliz, nou pa ka viv konsa. Kondisyon sa yo pa bon. Nou pa ka sèvi konsa. Paske kò nou se kò Sentespri, e Jezi pral di tout tantasyon ou wè ke lòm genyen, ki kote l rete? Nan kè l. TFG, tan sa, se tan pou ranmase pye w. Priyè midi, tan sa, se tan pou sèvi Bondye. Pa gen jwèt ankò. Paske w pa konn ki lè twonpèt la ap sone. Si l sonnen kounye a, kote w prale? Ah, legliz, legliz, konbyen tan w genyen depi w konvèti? Konbyen tan w genyen depi w ap mache legliz? Konbyen tan w genyen depi pòt la ap ouvè, w ap vin adore la? E si twonpèt la sone kounye a, pandan m ap pale avè w la? Kote w prale? Alò nou kite mes frères et sœurs, vye lanvi yo, y ap pran pye sou nou, vye lanvi yo, dezi lachè, yo antre anndan nou epi nou egzekite yo vre. Lè w fiyanse, gen de lè fiyanse a pa ka lakay ou. Lè w fiyanse, si paran pa la, pa gen moun ki la, ou nan chanm a fiyanse, l ap fasil pou tonbe. Alò, kòm jodi a, m pa kwè bagay sa egziste ankò, moun k ap fè efò. Men m konnen, malgre w wè bagay la tèt anba, gon grenn ki pou Bondye. Gon moun k ap lite. Gon moun ki di, Seyè, kenbe m. Gon moun ki di, Senyè, kò m se tanp ou l ye. M p ap sal li, m p ap messed up li, m p ap lage l nenpòt jan, m p ap fè nenpòt bagay, paske se anndan m ou chita. Lè Sentespri chita nan lavi yon moun, se pou drese lavi w, se pou korije lavi w. Tank w ap tande levanjil, se tank pou w antre nan Jezi. Tank w ap tande levanjil, se gade pou gade kisa k anndan w ki pa bon pou w retire l. Nou bezwen legliz la pou l sanktifye. Nou bezwen legliz la pou l gen Jezi. Nou bezwen legliz la pou l gen Sentespri. Paske Sentespri pa ka rete yon kote ki sal. Sentespri pa ka rete anndan moun ki sal. Sentespri pa ka rete nan lavi moun k ap bay manti. Sentespri pa ka rete nan lavi moun ki jalou. Pou w kenbe Sentespri, se pou w kenbe kò a pwòp, se pou w kenbe nanm ou pwòp, se pou w kenbe lespri pwòp. Que le Seigneur bénisse w. Ke Bondye fè w gras. Mache dans la sainteté, viv pou Bondye, pou w ka eritye le royaume des cieux. Ke Bondye beni w.